Salut à tout le monde, pa bliye non pa m se Francia Calix, mwen se reprezantant Koulè Lakay. Jodi a mwen nan Sendomeng ansanm avèk 2 jèn pou nou kapab poze yo kèlke kesyon. Se 2 jèn ki mwen te kapab di ki nan lari, ki pa gen pèsòn pou pran swen yo. Yo viv de lari an. Donk yo la ansanm avèk nou jodi a pou nou poze yo kèlke kesyon. M ap kòmanse ansanm avèk piti sa. Se ki jan w rele? Louis. Louis. Èske w ka di m tout non w? Louis. Ou pa sonje, ou pa sonje. Jan n ap byen gade la, Louis gen du mal pou li di nou tout non li. E ou menm, ki jan w rele? Jameson Antoine. Ok, se Jameson Antoine. Se ki laj ou? 17 an. 17 an. E ou menm, Louis, èske ou konnen laj ou? 11 an. 11 an. Louis, e se ki jan w ap viv? Ki jan w ap viv? Èske w ap viv ansanm avèk paran w? Ou di mwens, ki kote w ap viv? Lowando. Lowando, e èske se lakay paran w ap viv ou di mwens se lakay pa w? Lakay fanmi m. Lakay fanmi w. E ki jan w ye nan lari an? Paske souvan fwa, nou toujou ap pase, nou wè ke nou nan lari an. Poukisa ou deside viv nan lari an pandan se tan ou gen fanmi w ap viv ansanm avèk li? M ka achte rad, m ka achte tenis pou lè desanm lan rive. Pou ka achte tenis pou lè desanm lan rive, e cela veut dire ke fanmi w ap viv ansanm avèk yo an, yo pa pran swen, yo pa pran swen de sa. Wi. Non, èske fanmi yo pa achte tenis pou ou, se pou sa w ap, ou nan lari an? M ap sanble kòb pou m ka achte rad. Sa vle di fanmi w yo pa achte rad pou ou? Wi. Yon tenis manke, de tenis manke. Ok, e ou menm Antoine? Antoine ou te di mwen, e poukisa ou nan lari an? Avèk ki objektif? Arete m nan lari a pou m ka, pou m pa sou kont paran, m achte afè m. Ok, sa vle di paran w pa ka ede w? Tout Ayiti, mwen sèlman ki bò isi. E kijan w te pwosede pou te vini Sendomeng? Avèk zanmi m. Zanmi w yo sèlman di w y ap vini Sendomeng epi ou menm ou vini, ou pa gen yon paran tou ki di non li pa aksepte tou sa, ou jis leve ou vini Sendomeng? Lè m vini an yo pa konnen, m fè 2 jou deyò, m kache, apre sa m ale. Ok, Antoine, èske ou pa te lekòl Ayiti? Wi. Ou te lekòl. Poukisa ou oblije kite lekòl ou pou ou kapab vini Sendomeng? Paske m pa gen mwayen m ale ankò. Paran w pa gen posiblite pou yo kapab ede w epi ou jis deside vini Sendomeng. E poukisa se Sendomeng ou te chwazi? Poukisa ou pa te chwazi di ok, menm sa ou vin fè Sendomeng lan ou kapab fè l Ayiti tou, ou jis chwazi ou vini isi an? Ayiti pa gen kòb. Ayiti pa gen kòb. Ayiti pa gen kòb. Men la ou santi ou viv mye e ke lè ou te Ayiti a malgre ke ou nan lari? Wi, paske si m bezwen 400 goud, m ka jwenn li, m ka achte sa m bezwen. Ok Louis. E isi a, avèk kiyès w ap viv? W ap viv pou kont ou oubyen ou toujou ansanm avèk zanmi ou? Mwen menm pou kont mwen, m peye otèl 200 goud chak jou m dòmi. Pafwa lè m pa gen otèl, m dòmi dèyè kote m dòmi. Sa vle di ou konn sòti nan lari a la ou pa jwenn posiblite pou w fè menm 5 peso oubyen 100 peso pou w kapab jwenn yon kote pou w al dòmi, se sa k fè ou chwazi rete nan lari a. Wi, poutèt sa. Ok, kisa w fè menm nan vi pa w? E m souvan wè w nan lari an, pafwa w ap vide dlo sou machin, èske se sèlman sa ou fè ou di mwens ou gen yon lòt aktivite ou w ap jere? M konn fè flè a ti galon, men m pa ka vann yo. Ok, èske se aprann ou aprann fè flè yo ou di mwens se konsa w rete ou konn fè l oubyen ou aprann? Aprann m aprann fè depi Ayiti. M te nan, m te nan yon bagay la, yo sa ankò nan kan dete, epi te montre nou fè yo. Men Ayiti gen vi, e gen zòn touristik, ou kapab vann bagay e sa ou fè a, byen ke ou pa gen nan men w la ou te ka montre. Ou te ka montre fanatik yo, men m panse Ayiti gen zòn atistik ou ou te ka al ofri yo menm bagay sa yo w ap fè isi an. A ti galon konsa ou konn fè yo, tout koulè. Ebyen, ok. E kòman w fè rekonèt Louis? Pandan m nan lari a, nou rekonèt. Kòm mwen wè Antoine pi gran, se sa k fè mwen plis poze Antoine kesyon yo. Louis li menm, li gen du mal pou li kapab reponn kesyon yo. Si nou t ap byen gade, menm non li, li pa ka byen sonje. Antoine, èske, nan ki klas ou te rive Ayiti? Nan setyèm ane. Ou ka fon ti pale pi fò? Nan setyèm segondè. Poukisa ou rive nan setyèm epi ou jis chwazi kite lekòl pou w kapab vini Sendomeng? Mwen twouve sa bizar. Èske se paske ou pa renmen lekòl? M te lekòl nan lise, yo mete m deyò pou vakabon, dja m pa al ankò. Sa, kòman ou ka dekri vakabon? Kòman vakabon? Kisa w te konn fè anndan lekòl la ki fè yo jis mete w deyò? Dezòd, pafwa gen pwofesè, m pa t renmen pwofesè espanyòl la, lè l vini, li di m deyò nan sal la, lè l fin fè kou a epi l ale. Apre sa, dja, apre sa, m vin tonbe nan vakabon nèt. Sa vle di ou pa te renmen lekòl ditou. Paske si ou gen chans pou ap fè tout bagay sa yo, ou konnen ou pa aksepte nan lekòl la, se paske ou pa t renmen lekòl. Ou konfime sa? Ou pa t renmen lekòl? M te renmen li, men pwofesè yo t frekan twòp. Bon, m di w, poukisa ou te renmen lekòl epi ou vini isi a la, ou jis konsantre w nan lari a, ou pa chèche yon lekòl pou ou kapab ale? Pou m al lekòl la, fò m gen papye, fò m gen tout bagay. M vin wè m poko gen papye dja. M brase jan m kapab. Ou pa gen ak de nesans? Non, Ayiti. Poukisa? M panse si w te gen yon objektif pandan w ap vini isi an, premye bagay ou t ap pran se pyès ou t ap pran pou w ka vin ansanm avè l. Se pa, m gentan wè w pa t renmen lekòl. E vre? M te renmen. Se lekòl leta m te lekòl. M fè tout vi m lekòl leta. Ok Antoine, e kijan w fè pou manje isi an? Depi m leve, m pati, m met sa nan men m, m al limpia. M fè kòb, sa m fè a m manje l. Si gen pou rès pli ta, m peye otèl ansanm avè l. M ta swete ke ou pa bay manti avèk kesyon otèl la, èske se pa nan lari an ou dòmi? 200 goud otèl la, yon kote ki rele Duarte, la rele La Benito. Gen otèl 200, gen otèl 100 goud. Ok. Chak jou. Otèl sa yo, otèl sa yo se pou sa yo fè yo menm, kijan yo konsevwa nou lè nou al fè rezèvasyon otèl sa yo? Pou moun, ay di pou moun ki pa gen kòb, pou moun ki pòv, bagay sa yo, nan otèl sa yo, ou pral jwenn tout kalite moun nèt. Ok, lè w nan otèl la, èske yo ba w manje? Non. Sèlman depi w vini, epi nèg la vin lakay li, li vin touche nan men w, bay 100 goud la, dja li apunta l, epi ou dòmi. Demen si vle ankò menm jan. Chak jou, chak jou. Ok, e pou kapab mete rad, abiye kò w, paske m wè ou yon ti jan byen fre la, se ki jan w fè pou fè sa? Èske kòb w ap fè nan lari yo chak jou an kapab ede w ansanm avèk tout bezwen sa yo? Wi, m sanble yo, lè yo tankou yo ka, m ka gen yon 2000 goud. M al achte, m sere yo rad pou m travay, mete rad pou m mete, m sere yo. Ok, depi lè ou vini isi a, èske ou pa an kontak ansanm avèk kenn fanmi w, paske ou di m se avèk zanmi ou vini, èske ou pa an kontak ansanm avèk youn menm? Wi, m te an kontak ansanm avè yo, m te jwenn yo sou Facebook, aprè telefòn nan vin pèdi a, m vin pa janm pale avè yo ankò. M pral gen nenpòt 3 mwa la, m pa janm pale avè youn nan yo. Ok, sa vle di telefòn ou gen 3 mwa depi li pèdi. Ok. Antoine, èske ou gen pitit deja? Non. Ki laj ou te di m ou gen ankò? 17 an. M pral gen 18 an ane sa. 17 an. Ok, apa de ou di m ou fè bagay ansanm avèk ti galon sa yo, e èske se mache ou mache ramase yo nan lari a, ou di mwens ou gen yon kote ou fè, tankou nan yon restoran kèlkonk, ou fè yo sanble yo pou ou epi ou menm ou pase achte yo, ou di mwens se atè ou jis ap mache, w ap ramase yo? Atè mwen, m jis ranmase yo, m mete yo nan gwo foun, m al jete, m al pran yo, apre sa m sanble yo, lè yo gwo anpil, m pran yo, m fè flè avè yo. Ok, ou pa konn anvi wè paran w? Wi, men konnen, fò gen kòb pou ale, pou al wè yo. Konbyen tan ou gen isi a? 1 an. Ou pa gen anpil tan non. E nan 1 an sa ou gen isi a, ou di m ou gen 17 an, sa vle di ou fè 16 an Ayiti. Ou santi w mye isi a? Wi, paske m te pale a manman m, m te pale ansanm avè l lè m te gen telefòn nan, te gen yon zanmi m te mande pou li, li di misye nan prizon. M santi m pi bon bò isi a. Kiyès ki nan prizon? On zanmi m te gen. Sa vle di menm zanmi ki pa t vle, ki te anpeche pwofesè travay yo, li nan prizon. Delenkan li ye, nan fè delenkan goumen a moun. Ou panse si w te Ayiti jounen jodi a ou te ka nan prizon tou oubyen? Wi. Sa k fè w panse w te ka nan prizon? Zanmi m, zanmi se san m, sa l fè m t ap fè ansanm avè l tou. E vre, sa vle di depi yon zanmi w ap fè yon bagay, w ap jis fè l. Ebyen se enfliyans ki mennen w isi a, paske se zanmi ou di m ki mennen w isi a. Sa vle di si w te Ayiti tou nan nenpòt sa yon zanmi w te, ke se yon bagay ki bon, ke se yon bagay ki pa bon, ou t ap ladan l kanmenm. Sa depan, paske si te zanmi danfans mwen, nou grandi ansanm. Si se zanmi danfans ou, nou grandi ansanm, l ap fè yon bagay ki pa bon, e peu importe ke ou konnen li prale nan prizon, w ap jis fè l. Sa depan. Non, w ap reponn mwen, èske w ap fè l? M kapab, m kapab. Haitian, ah. Èske w ap kite zanmi enfliyanse w menm jan ansanm avèk Antoine? Antoine di menm si sa bon, menm si sa pa bon, depi ke se zanmi l moun nan ye, li deside fè l ansanm avèk li. Lè w sòti nan lari an, yo pa gen pwoblèm ansanm avè w? Non. Kòmsi lè w antre lakay ou, yo pa janm poze w kesyon kisa w t ap fè? Non. Èske lè ou fè kòb yo nan lari a, paske se travay w ap travay nan lari a, èske lè ou fè kòb yo, yo menm tou, yo konn gen bezwen nan yo tou, lè w rantre lakay la, yo konn ap di w kisa w pote, tou sa? Wi. Ok, sa vle di fanmi sa yo, yo jis lage w nan lari a pou ede yo chèche. Wi. Bagay la rèd isi an la, e se pa tout moun k ap viv Sendomeng ki nan bon swen. Pafwa, moun nan ka vini Sendomeng, se lavi li vin chèche, menm si li jèn, menm si li piti, yo fè tout aktivite pou yo kapab jere tèt yo. Jan n ap gade ti pitit lan la, l ap viv ansanm avèk fanmi l, se pa yon moun ki ta sipoze nan lari, men li oblije paske yo pa pran ka de li vre. E kiyès ki te vin ansanm avè w isi? Li pa la, sa k te vin avè m nan i Boca Chica. E poukisa li te vin ansanm avè w kounye a se nan yon lòt fanmi w ap viv? Poutèt li te mouri fanmi m, kote li rete. Ok, moun ki te vin ansanm avè w la, kisa li ye pou ou? Zanmi m. Men non, ou di m w ap viv ansanm avèk fanmi w. E? Ou di m w ap viv ansanm avèk fanmi w, kounye a ou di m se zanmi w. Moun ki te vin avè w la, kisa l ye pou ou? E, fanmi manman m li ye. Fanmi manman w li ye, li rekonèt lòt fanmi w epi li jis vini ansanm avè w isi an, pou l mennen w bay fanmi w. Non. E poukisa l te vin avè w isi a? Li jis rete konsa li di w ann al Sendomeng? Wi. Epi ou menm ou ale? Wi. Nan ki klas ou te rive pandan w te Ayiti? Ou pa t lekòl ditou? M pa t lekòl Ayiti, lekòl Jimani m te ye. Ah ok, ou fèt isi an? Jimani. Ah, Jimani se yon fwontyè, se la li fèt. Sa vle di se sou fwontyè la li fèt. Epi li vini ansanm avè w kapital. E kapital li te vin ansanm avè w oubyen Boca Chica? Kapital. Ok. Èske ou menm ou an kontak ansanm avèk moun sa ki te vini ansanm avè w isi an? Wi. Nou pale? Wi. Li pa janm ba w kòb, li pa janm mande w kisa w regle? Li konn ban m kòb, lè l vini. E poukisa w chwazi ale nan lari a si w gen fanmi w k ap ede w, k ap ba w kòb? Pou m ka pot kòb pou bay manman m. Kote manman w ap viv? Jimani. Ou konn ale? Wi. Pou kont ou, ou konn ale? Non. Lè w prale, kiyès ki ale ansanm avè w? Non bis, Kalibe plen. Ok. Ou di m pou pote kòb bay manman w. Nan laj ou ye a, m panse se manman w ki ta sipoze ap travay pou li kapab ede w, men se ou menm k ap travay pou w kapab ede manman w. Kisa ki fè sa? Kisa ki koz sa? Reponn non. Kisa ki koz ke se ou menm k ap travay avèk laj ou ye a? Ki laj ou di m ou gen ankò? 11 an. Avèk laj ou ye a, se manman w ki pou ta va chèche pou l ka itil ou, men se ou menm kounye a k ap chèche pou tèt ou e pou w bay manman w tou. Petèt manman m pa nan travay. Konbyen pitit manman w genyen? 3. E ou menm, e Èske se ou menm ki premye, dezyèm, twazyèm? Premye. Ou menm ki premye pitit. Sa vle di lòt yo, yo piti. Twa gason oubyen? On ti gason avè de ti fi. Se ou menm sèl ki gason? Avè yon lòt. Ok, li gen de gason avèk konbyen fi? De. De fi. Sa vle di lè ou te kòmanse gen ti lespri, ou pa t janm wè yon jou menm manman w te di l ap mete w lekòl, ou pa t janm lekòl ditou? M te lekòl. M te lekòl. E poukisa w chwazi kite lekòl la? Ou pa renmen lekòl? Wi. Men ou jis chwazi kite l. Manman w te di w li p ap peye lekòl la pou ou ankò, ou kite l oubyen ou menm ki chwazi kite l? E pa lekòl, e pa kote m ye a, yo pa peye lekòl. E poukisa w kite lekòl la? Kòm ke m lekòl kòm kyèl. Ou lekòl? E ou lekòl chak jou nan lari a, kòman w fè pou ale lekòl? M ap tann lè klas la ouvè pou m ka m ale. A ki lè w al lekòl? Lè A ki lè? A ki lè? A 7 è di maten. 7 è nan maten pou ki lè? Pou a 4 è. Men ou nan lari a depi nan maten, tankou jodi a, jodi a se vandredi, ou ta sipoze lekòl, kòman fè ou pa lekòl kounye a? Li poko ouvè, l di. Li poko ouvè. Ah, ok, m konprann, m konprann. E ou menm se chwazi ou pa chwazi ale lekòl ditou isi a? Mwen menm, bagay papye yo di m, fò m ta gen papye, bagay. Si m al lekòl Ayiti, m al lekòl. Men ou di Ayiti pa gen kòb e ou bezwen fè kòb ou, ou pap janm al lekòl? Ayiti, e kòb li pa gen. Ayiti ou pa jwenn travay. Men menm sa w ap fè la a, ou ka fè l Ayiti, paske se. Li pa bon pou mwen. Kòman? Li pa bon pou mwen. Sa k fè li pa bon pou ou? Djam. Hein? Li pa bon pou mwen. Oh, n ap pran ti poz, aprè sa n ap retounen. Pa bliye ou sou chanèl Koulè Lakay. Ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye abone ansanm avèk chanèl la, epi peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo ke nou poste pou ou kapab jwenn videyo sa. N ap tounen talè. Se sèl koulè lakay, menm lè w pa lakay ou, ou santi w lakay ou. Gade kote m ye la kounya la, m nan ofis mwen avè w la. Ak koulè lakay, w ap santi w lakay ou. Koulè lakay. Jan m sot di nou an, 2 jèn sa yo, se 2 jèn k ap viv an Repiblik Dominikèn e k ap travèse de moman difisil. Mwen te rankontre ansanm avèk yo jodi a. Ou menm ki ta renmen ede jèn sa yo, paske mwen panse si yo gen yon moun k ap ede yo, k ap sipòte yo, yo kapab sòti nan sitiyasyon ke yo ye a. Paske se posiblite yo pa gen ki fè yo ladan l, e nou ka konprann sa. Ou menm ou ka pa ladan l jodi a, ou ka pa gen yon ti fanmi w ladan l, men li te ka yon fanmi w, li te ka yon zanmi w. Si ou kapab, ou kapab ede yo, ou ka kontakte Koulè Lakay sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Instagram, YouTube, li rele Koulè Lakay, pou kapab ofri nenpòt sa ou genyen a jèn sa yo. Donk, se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye kite yon like sou videyo a, abone ansanm avèk chanèl la, voye yon fanmi w, yon zanmi w vin fè pati nan team Koulè Lakay la. Pwodwi lakay! Waw! Tchao!